Men sa ki sèten, se ke gen de mwa, kòb mwen an, li konn depase chif 60 000 US. Se li menm ki di l ak bouch li. E nou kapab konfime ke Kesnel Dorlean, avèk tout biznis li yo, li fè bokou plis ke kòb sa. Paske sa l di la, se kantite kòb ke l fè sèlman sou YouTube. Men gwo kesyon an, se kijan yon ti nèg de machann papadap il y a environ 7 ans de cela, ka ap fè kantite kòb sa pa mwa jounen jodi a? Ebyen sou Founi Je, jodi a ou pral dekouvri gwo sekrè ki kache dèyè siksè jenn gason sa, non sèlman nan biznis li, men tou sou entènèt la. Ou pral konnen avèk mwen ki kote lajan sa soti, kijan Kesnel Dorlean fè arive ap fè tout kòb sa. Rete branche, nou pral eksplike w. Bonjou, bonswa, sa depan de a ki lè oubyen ki kote w ap resevwa nou. Bonjou YouTube, bonjou Facebook, bonjou Instagram, bonjou Twitter. Byenvini nan yon nouvo videyo. Si w fèk ateri chanèl sa, m ap raple w ke w sou Founi Je. E si w potko fè sa, n ap envite w abòne kounye a. Klike sou s'abonner epi aktive ti klòch notifikasyon yo, konsa w ap toujou resevwa yon notifikasyon a chak fwa ke nou lage yon nouvo videyo. Pa bliye kite yon like nan videyo sa e nan tout lòt videyo nou yo. Si w si ke w gentan abòne e ke w gentan kite like ou, n ap antre dirèkteman nan videyo a. Nou pati! Jodi a yon lòt fwa ankò sou chanèl la, nou chwazi pale sou pèsonaj sa, paske nou pa ka fè menm jan avèk tout medya ayisyen, tout gwo medya yo ki inyore siksè yon seri de jèn. Pa egzanp, nou pa janm wè Kesnel Dorlean parèt nan kolòn yon jounal nan peyi Dayiti e nou pa janm wè okenn gwo jounalis resevwa Kesnel Dorlean malgre gwo siksè li sou rezo sosyo yo. Antouka nou menm kòm yon medya an liy, nou deside akòde atansyon a siksè ayisyen parèy nou e ki ap trase bon egzanp pou jèn parèy yo. Si w te pèdi premye videyo nou te fè sou Kesnel Dorlean ki te pale sou trajè li, te pale sou tout mizè l te pase avan menm ke l te debake nan Brezil, n ap kite link lan nan deskripsyon videyo sa pou ou e w ap ka al gade li aprè w fin gade videyo sa. Jodi a nou pral analize sekrè ki kache dèyè siksè Kesnel Dorlean. Nou konnen nan sosyete nou an, lè yon moun reyisi, toujou gen zo k ap fouye nan kalalou pou mande kijan misye fè rive rapid konsa a, kote misye pase, ki sekrè li genyen, ki teknik li itilize, ki pwen li pran, ki ougan ki travay pou li, eksetera. Ebyen, nan Founi Je, jounen jodi a, nou founi je nou e nou fè anpil envestigasyon pou nou pote pou ou nan bon ti mamit sekrè ki kache dèyè kijan Kesnel Dorlean fè rive nan Brezil e jounen jodi a li se youn nan pi gwo enfliyansè sou entènèt la nan milye ayisyen an. E misye, kòm ou sot wè li la, li deklare ke gen mwa li konn touche 60 000 dola ameriken sèlman sou YouTube. Yon bagay ke nou kapab konfime e ke nou kapab di yo ke li fè plis kòb toujou paske misye chaje lòt biznis. Men a note, se pa premye ayisyen ki rive nan yon peyi ki pa ni Etazini, ni Kanada, ni Lafrans, men ki arive fè gwo siksè. Pa egzanp, pi pre nou, nou gen yon jèn ayisyen ki rele Givens nan peyi Chili ki fè gwo siksè nan peyi sa a tou e ki te ganye tout medya nan Chili akoz de siksè li nan mizik e tout antrepriz ke misye arive fonde nan lakou Chili. Men malerezman, yo te vin kenbe Givens nan sa ki pa sa, nan krim sibènetik. Bon, nou pa konn kijan dosye sa a ap kontinye. Nou pa konn si Givens nan prizon toujou oubyen si l lage. Men se pou nou te ka fè yon ti parantèz sou Ayisyen ki reyisi nan de peyi ki pa ni Etazini, ni Lafrans, ni Kanada. Kesnel Dorlean, aprè yon ti bout tan ke l te genyen nan Brezil, te deside mete sou pye yon ajans de vwayaj. Men se yon ajans de vwayaj ke Kesnel Dorlean te kòmanse avèk yon laptop ke li te prete. Se li menm menm ki rakonte istwa sa. E jounen jodi a, Five Stars Turismo se youn nan meyè ajans de vwayaj ayisyen ki genyen nan Brezil. E se te jisteman nan objektif pou te pwomosyone aktivite ajans de vwayaj sa ke Kesnel Dorlean te mete sou pye yon kanal YouTube e te kòmanse fè videyo ap pale de vwayaj. Men alepòk, Kesnel Dorlean pa t menm panse si YouTube te peye pou fè videyo. Misye te sèlman ap fè videyo konsa konsa, pale de vwayaj, pale de lòt sijè ke li konnen ki ka enterese kominote a. Ti pa ti pa, chanèl YouTube sa ta pral kòmanse grandi, anpil moun ta pral kòmanse enterese avèk sijè ke Kesnel Dorlean te konn trete sou chanèl sa, kote ke l te konn pale, jan nou di w sa, spesyalman sou kesyon vwayaj. Kesnel Dorlean te prezan tou sou Facebook atravè de paj li, kote ke prensipal sijè a se te toujou. vwayaj, se te toujou pwomosyone tikè ke li menm li vann atravè de Five Stars Turismo. Nan yon bat je, Kesnel Dorlean ta pral rive avèk yon kantite konsiderab de abòne sou chanèl li e sou paj Facebook li. E se la ke Kesnel Dorlean ta pral konprann e ta pral byen konprann ke li ka fè kòb sou YouTube. Sa ki ta pral pouse misye on ti jan varye sijè ke l ap pale sou chanèl la. Soti de pale de sèlman vwayaj, Kesnel Dorlean te kòmanse antre nan pale de sijè de kiryozite oubyen lòt sijè ke li panse ki ta kapab enterese piblik la. E chans pou li, oubyen gras ak talan li, li te arive fidelize yon piblik e atire de pli zan plis de abòne sou chanèl sa. A yon sèten moman, Kesnel Dorlean pa t estime ke parèt li menm nan videyo se te yon avantaj pou li. Se sa ki fè, misye te deside rete an aryè sèn, kote ke se vwa li sèlman ki te kòmanse parèt sou videyo li yo, kote ke li te kòmanse pale sou anpil sijè politik, ekonomik, sou aktyalite mondyal e sou aktyalite peyi Dayiti. Men jiske la, Kesnel Dorlean potko janm antre nan kesyon de news, nan kesyon de bay nouvèl. Li te sèlman te konn fè de videyo denterè jeneral de yon seri de aktyalite k ap pase nan mond lan. E se nan epòk sa a, chanèl sa a ta pral grandi a yon vitès vètijinez, kote ke Kesnel Dorlean ta pral pase a premye 100 000 abòne li e misye te kontinye pike pou pi devan. Lò Kesnel Dorlean kòmanse fè bon ti kòb sou YouTube, misye fin konprann ke bagay sa a ka pa gen limit, paske toutotan ke w travay plis, se toutotan ke YouTube ap vide kòb sou ou. Ebyen, se la ke Kesnel Dorlean te deside kreye kèk lòt chanèl, tankou chanèl ki jounen jodi a prèske rive a 300 000 abòne tou, ki se Èske w te konnen? San n pa bliye chanèl Koze Sikre, chanèl Madanm Kesnel Dorlean k ap moutre moun fè manje, chanèl Tanbou Verite, elatriye. Sa ta vle di Kesnel Dorlean ke tout moun konnen atravè de chanèl li ki pote non li e ki jounen jodi a a plis ke 310 000 abòne, genyen apa de chanèl sa a anviwon 3 oubyen 4 lòt chanèl k ap brase lajan menm jan avèk chanèl prensipal la. Fò de kòb Kesnel Dorlean kòmanse ap antre sou YouTube, misye te deside envesti lajan sa a nan peyi Brezil kote ke Kesnel Dorlean mete sou pye Kesso Store e pli resaman Kesso Electronic. Kesso Store se yon magazen ki diy de yon magazen rad modèn menm jan avèk Kesso Electronic e se yon fyète nou kapab di pou tout Ayisyen k ap viv nan zòn Santa Catarina, nan vil Chapeco, kote ke Kesnel Dorlean li menm li gen baz li. A note, apa de YouTube, Kesnel Dorlean te vin aprann tou ke li ka fè kòb sou Facebook, ke li genyen dè dizèn de milye de moun k ap swiv li atantivman tou, e se konsa Kesnel Dorlean te lage kò l nan batay Facebook la, kote ke jounen jodi a se youn nan prensipal sous lajan ke misye ap antre tou. E yon bagay n ap soulinye, Kesnel Dorlean toujou montre ke li se yon òm dekip. Pa egzanp, selon enfòmasyon ke nou dispoze, Kesnel Dorlean pa janm edite videyo, paske li gen yon ekip ki la pou sa sèlman. Wòl Kesnel Dorlean se chita pale, se sèl travay Kesnel Dorlean fè sou chanèl li, se pale. Men tout lòt travay la, gen yon ekip byen òganize ki fè yo, depi montaj videyo yo jiska jere chanèl yo. E Kesnel Dorlean pwouve tou alèd de bòn relasyon li avèk moun k ap travay avèk li, swa nan biznis li oubyen k ap ede l jere rezo sosyal li yo, ebyen se yon bagay ki bay bon jan rezilta. Men a note, ou menm ki ateri sou videyo sa, ou vini petèt pou konnen sekrè Kesnel Dorlean, kisa misye fè pou li fè kalte reyisit sa nan yon ti bout tan. Ebyen, se moman pou nou ba ou verite sa, sekrè sa. Ebyen, sekrè Kesnel Dorlean, li pa lòt ke travay di, travay di e pèseverans. Si w t ap atann nou ke nou ta pral di w ke jenn gason sa, se pwen li t al pran kay ougan, oubyen se nan move zafè ke li ye, ebyen, nou regrèt sa. Selon sa nou konprann nou menm, jiska la prèv di kontrè, jenn gason sa, li se yon egzanp pou kominote ayisyèn ki twouve yo nan Brezil, e pa sèl pou yo, li se yon egzanp pou tout jèn ayisyen ki gen yon rèv. E misye pwouve ke avèk detèminasyon, avèk travay, ebyen, tout moun kapab atenn rèv ou. Kesnel Dorlean, petèt 7 an de sela, lè l te konn ap vann pap padap nan peyi Dayiti, pa t panse ke li te kapab rive nan yon tèl nivo. Men sepandan, lè misye te deside debake nan peyi Brezil, li te gen yon rèv. E rèv sa a, li te deside pou l travay, pou l kapab viv li nan je klè. E jounen jodi a, Kesnel Dorlean ap jwi fwi travay li. E se si e sèten ke li fèk kòmanse fè siksè. Nou menm nan Founi Je, nou ankouraje tout jèn tankou Kesnel Dorlean k ap kouri dèyè rèv yo, k ap travay di bi pou fè siksè. Chak moun ki pral gade videyo sa kapab pran siksè Kesnel Dorlean kòm yon egzanp, kòm yon modèl, ou dimwens tou senpleman kòm yon stimilan pou kapab kontinye travay. Apa de sa, nou rete sèlman pou nou di Kesnel Dorlean konpliman e kontinye travay, paske siksè avèk reyisit pa gen limit pou moun ki panse gran menm jan avè w. E ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye kite yon like nan videyo sa, pa bliye abòne a chanèl la. Mèsi paske w te rive jiske la nan videyo sa. N ap ba w randevou pou yon pwochen videyo. Nou renmen w anpil, tchaw tchaw, a la pwochèn.